M tande chak moun ki la yo e m pran san m pou m tande yo. E gon kote imen ladan l ki touche m, ki entèpele m. Paske lè moun yo vin kote m nan, kisa yo di m? Yo di m gen moun k ansent ki pran kou, ki pèdi san. Gen moun ki pran kout baton nan machwè yo, machwè yo vire. E se tout yon vilaj ke yo detwi. Ke moun ki fè l la, l te gen dwa, ke l pa t gen dwa, ke l te nan lòd li, ke l pa t nan lòd li, se bagay ki ta enfòmèlman entèdi. Paske moun pa trete moun nenpòt ki fason. Gon fason w trete yon moun. Paske dèfwa ou konn gen yon rezon epi rezon tounen yon tò pou ou. Nan syèk sa n ap viv la la, nou pa kwè ke moun kapab trete moun nenpòt ki jan. Epi gen timoun. Lè moun sa yo monte anwo a, avèk Leta nan anba bra yo kòm enstriman an, yo pa respekte timoun ki la, ki ap gade sèn de vyolans sa yo. Yo pa respekte pèsòn ki aje ki la, li ap mete baton sou moun yo. Oke? Mwen kwè ke nòmalman, etan ke prezidant egzekitif de yon komin, si yon bagay ta pral fèt anwo a nan sans sa, yo te dwe pase kote m, gade li ansanm avèk mwen, e m menm mwen t ap monte avèk yo, pale avèk popilasyon ki abite la, wè kòman ke nou kapab aranje yon tranzisyon. Si tranzisyon pral genyen, men pa yon fason ki arbitrè, kote ke moun ap pran baton, epi se malere y ap bat ankò, malere ki pa gen, malere ki pa gen dekwa nan men yo, ki deja nan tout nesesite yo, ki abrite yo nan yon ti bout kote, ke yo konnen ke se tè Leta ba yo pou yo abite la, epi ki tonbe nan sousi pakèt bagay Leta ki pa mache kòrèkteman. Alò, se yon bagay ke mwen menm etan ke pèsòn imen deplore, e m swete byen vit gen yon aranjman ki pran pou moun sa yo, paske a tò ou a rezon, gen yon fason ke yon moun dwe fè jistis, gen yon fason ke yon moun dwe travay. Ou pa fè yon bagay nenpòt ki fason, paske peyi a, se pou nou tout li ye. De tout fason, moun sa yo soti toupatou yo ale Kanaran, m kwè se prezidan an li menm ki te di yo pou yo te chita la ann atandan ke nou jwenn yon solisyon pou yo. Gen yon arete minisipal ki di zòn sa a se yon zòn ditilite piblik, e yo la nan zòn ditilite piblik la ann atandan ke Leta pran yon aranjman pou yo. E si yon moun gen yon bagay pou revandike, se pa avèk yo pou yo revandike, se pou al revandike avèk Leta ki mete yo la pou yon desizyon kapab pran arete pou deplasman yo, se Leta pou wè, ou pa kab ale dirèkteman, arbitrèman pou ale masakre moun yo, pou bat yo anwo a avèk fòs, paske se tè ditilite piblik ki te di fò moun sa yo chita ladann ann atandan ke yo chèche yon fason pou yo viv. Nou gen lòt fòmil ke nou ta kapab fè sa, e mwen deplore ke sa rive san ke mwen menm petèt pa mwen pa t okouran de li menm. Se, m sot pale avèk komisè Leslie Charles ki esplike m nan ki kondisyon ke l te fèt, e mwen pwofite tou mande l rapò la pou m kapab pran etid de li menm, pou m konn nan ki kondisyon l te fèt, ki sa k fè li. E mwen swete ke yo konprann ke prezidan Martelly pa gen anyen pou l wè nan derapaj sa a ki fèt nan Kanaran an, paske se yon prezidan ki ap travay ak popilasyon ki fèb yo. E li pa janm sispann demontre li, menm avan ke l te genyen limyè nan tèt li pou l te vin prezidan peyi a, k ap bote sak diri nan tèt li pou l al ede popilasyon ayisyèn nan. Alò, mwen di nou, resezi nou, retrase men fòt la ki dèyè l la, ki ap fè fòm de manipilasyon sa yo. Pa gen anyen ki pou fè nou debranche pou n ede prezidan ki vle fè yon bagay serye pou peyi a. N ap mete Ayiti dabò, e fò n kòmanse pa rekonèt vye angiy yo ki ape fè malvèsasyon pou dewoute nou nan chemen sa a pou Ayiti ale de lavan. Mèsi bokou. Mèsi, madam.